Toutotan tout moun pa jwenn laswenyaj pou tout kalite maladi jan yo gen bezwen, zafè devlòpman dirab la ka mal pou anrasinen l. Sitou laswenyaj pou fanm ak gason ki nan laj pou fè pitit. Men jis kounya, se fanm plimeyank ki plis al ka doktè. Sa k pa konn li fò yo ap viv sou kont Bondye. Yo gen dwa gen tout kalite maladi, epi yo pa konn kijan pou yo kontwole pouvwa fè pitit yo. Gen anpil rezon ki anpeche medam sa yo al ka doktè. Yo manke konesans sou enpòtans konsilte nan men doktè genyen. Sant sante yo twò lwen. Enpi yo konn pa gen lajan pou yo peye doktè. Menm machin yo konn pa ka peye. Gras ak sipò Fon Nasyonzini pou Popilasyon, UNFPA nan lang angle, 1500 fanm ouvriyèz nan izin rive jwenn laswenyaj gratis chak ane. Pwogram sila a rive fèt pa filyè CPFO, Sant Pwomosyon Fanm Ouvriyèz, ki se sèl enstitisyon fanm k ap ede nan sans sa a. Presizeman, nou ofri yon bann sèvis, sèvis ki gen spesifik o fanm, donk konsiltasyon jinekolojik, pap tès, eksetera. E a se moman la, nou aprann medam yo pran an chaj sante yo. Lè medam yo sot nan izin yo nan zòn ayewopò, apre on ti mache tou piti, yo gentan rive nan sant CPFO, al pran swa fòmasyon, swa laswenyaj. Pibète sa se kote. Metòd fòmasyon nan CPFO a pèmèt tout medam yo patisipe. Abdomèn nan, e toraks la, e kote abdomèn nan. Ok. Donk, li pale de prevansyon ak lasante pou moun genyen anvan w kòmanse nan fè pitit. Fòmasyon pou pwomotè ak ajan sante kominotè, elatriye. Klinik la bay plizyè sèvis nan yon lè ki bon pou tout ouvriyèz. Ok, kòman w ye? Madanm sa a k ap swiv metòd planing vini ak tout mari l kot enfimyèz la. Mesyedam sa yo ki byen planifye vi yo gen yon sèl timoun, Nevandaj. Metòd planin nan se yon bagay ki trè pozitif e non sèlman li fè pitit lè w vle epi non sèlman sa tou e sa vin rann ke w pa ple ple. Apa pouvwa fè pitit li, on lòt bagay Guirlène apresye anpil nan sèvis li jwenn nan CPFO, se laswenyaj gratis la. On kokenn avantaj pou moun sa yo, k ap touche on ti kraze kòb. Ouvriye ap travay pou 14 dola, kòman l pral fè fè yon konsiltasyon pou 80 dola? Kay, tankou kay doktè ki nan ri Elbert, se 100 dola konsiltasyon. Pou al nan vizit, kòman l t ap fè rive fè l? Lè w vin nan yon laboratwa CPFO, konbyen kòb ou peye? Lè w vin konsilte la nan yon jinekològ, ou pa peye yon goud non. Laswenyaj nan CPFO kouvri plizyè domèn, sonografi, siveyans maladi kansè kòl iteris ak kansè tete fanm, egzamen kontwòl, laswenyaj enfeksyon moun pran nan fè sèks, elatriye. Dispoze si n ta di l nou gon bagay k ap ba l anlè a. Les maladies sexuellement transmissibles se prennent à deux, elles se soignent à deux. Des verrues génitales se yon bagay ki trè dezagreyab, ki trè dezagreyab pou manman an, pou bebe an, e pa bliye tou ke gen yon twazyèm patnè, se papa a oubyen père de famille nan oubyen konjwen an. Donk se de maladi ke nou pran an chaj isi an pou nou bay yon sante de repwodiksyon konplèt e yon sante de famiy konplèt. Nan kontèks popilasyon, laswenyaj pou tout moun se youn nan bagay ki ka pèmèt devlòpman dirab la pran bon jan jarèt. Men jwenn laswenyaj se yon dwa ke tout moun ta dwe kapab jwi de li. Granmesi pwogram sa a nan CPFO pou fanm ouvriyèz yo, on moun kapab repete slogan UNFPA a ki di konsa, paske tout moun enpòtan.